pandan moman sa la a Wendyy ap travèse a, nèg yo chwazi fè yon mizik pou yo fawouche nèg la, pou y ap ri nan malè nèg la. Ebyen nan moman bagay Chichi sa la a, gen anpil moun ki di konsa Chichi te gen lòt mennaj sou Wendyy, so li t ap byen pase, misye t ap, li t ap fè Wendyy pase mizè. Ebyen nèg yo te deside lage yon mizik pou yo trip sou Wendyy. Tit mizik la se Sa misye gen la. Si w poko gade l, ou gen dwa al gade l sou YouTube si w poko gade l. Epi nèg yo ap pase sou kote. Wendyy li menm ki wè nèg yo se avè l y ap pale, Wendyy deside reponn nèg yo. E anpil fanatik ap kontan. Anpil fanatik, si nou al gade anba pòs Wendyy a, yo kontan jan Wendyy reponn nèg yo. Nou pral ba w wè pòs Wendyy fè a e menm tande ti bout mizik li anplwaye pou l pale ansanm avèk nèg yo e kèk kòmantè fanatik yo te fè. Avan tou, si w fenk vini sou chanèl la, n ap di w abòne ansanm avèk chanèl la, gade anba videyo a, w ap wè yon ti ekriti wouj ki make s'abonner oubyen subscribe. W ap peze l, w ap peze ti klòch ki arebò l la, epi w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Depi w mete l sou tout konsa, ou p ap rate youn nan videyo nou yo. YouTube ap voye yon mesaj ba ou chak lè nou poste yon videyo. Mezanmi, ann al gade ki pòs Wendyy te fè maten an. Men kisa Wendyy te di yo: Nou se TMJ, nou pa pè okenn foli rapè k ap vin diss nou. Epi li lage ti bout videyo sa ki dire 27 segond. Nou pral ba w tande, gade ti bout videyo sa. E nan yon live Steeve DJ Brant t ap fè, Roody Roodboy te anba live la, Roody, li te rele Roody Roodboy, Roody Roodboy te di nèg yo, nou tout se atis nou ye, gen de moman difisil yon atis parèy nou ye, nou pa dwe itilize moman sa jis pou n ap trip sou nèg la, hein, pou n ap trip sou li oubyen pou nou fè buzz ansanm avè l jis pou nou ka fè popilarite. Pa bliye, Magic Touch, misye se beat li te konn fè. Se vre, li popilè nan zafè beat, paske Wendyy popilè, se li ki te konn fè beat pou Wendyy. Ebyen, nan okazyon sa ke Wendyy ye a, misye chwazi fè yon mizik kote pou l ap trip sou Wendyy de bagay, hein, de bagay Chichi a. Nou, ann al tande ti bout videyo sa ke Wendyy pibliye a, aprè nou pral li kèk mesaj fanatik yo te ekri anba pòs la. Vle kite nou pale, m pa t sipoze bif nou, men kòm nou pwouve nou engra, m pral met rap nan tif nou. Nou bliye kiyès ki Wendyy a, sonje ke m te chif nou. E kounya nou vle diss mwen, enben men l nan pif nou. Menm lè m ta klache nou, nou pa t sipoze reponn. Nou bliye bann engra, si se de mwen n te depann. Non, se pa valè nou m bezwen desann. Men nou pwouve lè m te avè m se enterè nou nou t ap defann. M pa p nonmen. Non, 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 non. An nou aplodi King nan ankò. An nou aplodi King nan. Èske nou konprann sa misye di a? Èske nou konprann mesaj la? Si n ap gade nan premye lè videyo a pral kòmanse a, nou wè li mete foto Baky, foto Magic Touch. Epi li di nèg yo konsa, se pa valè yo li bezwen desann, men lè yo te ansanm avè l, se enterè yo yo t ap defann. Paske nèg yo te depann de li. Se vre, yo pa t gen pèsonn ki te konn nèg yo te rele Magic Touch la. Se Wendyy ki fè tout moun konn misye, ki fè kounya misye ka ap travay ansanm avèk lòt gwo rapè yo, ka fè beat ansanm avè yo. Pa t gen pèsonn ki te konn misye. E tout nèg sa yo, Magic Touch, Baky, nèg sa yo, yo te fè yon team ansanm. Nèg sa yo t ap travay ansanm. Epi kounya, pandan nèg la nan pwoblèm, yo chwazi fè yon mizik pou yo diss nèg la, pou yo fawouche nèg la, pou yo jwi, rejwi nan malè misye. E nan pòs ke nou wè Wendyy fè a, nou wè li pran menm videyo nèg yo, li mete anba ap pase, epi l kite mizik la ap woule. Mizik sa Wendyy fè a, pibliye a, se pa yon mizik ke li fenk fè. Men li te, lè li te kòmsi nan bif avèk lòt rapè yo, li te jis fè mizik la. Ebyen li itilize l pou nèg yo, li itilize menm mizik sa pou nèg yo. Se pou sa nou kapab wè se videyo nèg yo li pran li mete anba foto a jis pou moun yo ka wè a kiyès l ap pale. Mezanmi fanatik yo, ann al gade kèk pòs fanatik Wendyy yo te ekri. kòman yo te rejwi, kòman yo t ap rejwi, kòman yo te kontan aprè pòs sa Wendyy te fin fè a. Paske nèg yo fin ap fawouche Wendyy, yo panse Wendyy t ap rete nan silans li, Wendyy pa t ap fè repons. E jan ke nou te wè Magic Touch nan show Carel la, li t ap pale, misye kontan, misye an souriyan, paske li santi li fè yon bòt. Li santi li desann piti a, an palan de Wendyy. Ebyen wi, Wendyy fè nèg yo repons. Ann al gade kisa fanatik yo te di. Fanatik sa di, Wendyy gen mizik pou tout okazyon. Se jan ke m t ap di nou talè a, mizik la pa fenk fèt. Men Wendyy pran l epi li pou l fè nèg yo repons. Se pou sa li mete ti bout videyo a anba foto nèg yo epi li kite mizik la ap woule. Mizik la pa fenk fèt, men mizik la, li bay nèg yo repons ke yo te bezwen an. Ann al gade yon lòt fanatik avè m. Fanatik sa di konsa, misye te gentan konnen se sa k fè l te fè mizik sa kite pou yo, mizik sa la kite pou yo. Wendyy te gentan konnen ke nèg yo gen pou trayi l, ke nèg yo gen yon lè nèg yo gen pou diss li, se pou sa l te fè mizik sa kite la pou nèg yo. Ann al gade yon lòt fanatik ankò. Misye di konsa, gade moun ki bò kote w la, di l viv zen, kin rete kin. Ya, kin rete kin sa vle di nèg yo panse Wendyy pa t ap reponn yo. Gen anpil fanatik ki t ap di Wendyy p ap reponn yo paske nan moman sa Wendyy se afè, se bagay pa l l ap regle, Wendyy p ap reponn nèg yo. Ebyen Wendyy deside reponn nèg yo. Se pou sa fanatik sa di, gade moun bò kote w la di l viv kin, kin rete kin. E lòt fanatik sa li menm li pral di konsa, mwen pa t janm konnen si Kin nan se te yon pwofèt li te ye non. Sa vle di Kin nan te gentan konnen sa ta pral fèt, se pou sa l te fè mizik la. Mezanmi fanatik yo tèlman kontan jan Wendyy reponn nèg yo, li reponn nèg yo nan 27 segonn, epi l pa menm di anyen menm. Li kraze entènèt la, m panse kounya la l mete nèg yo chita on kote ansanm avèk mizik sa yo te fè a jis pou yo blaze l la, yo t ap fawouche l la. Li mete nèg yo chita on kote ansanm avè l. Ann al gade yon lòt fanatik ankò. Fanatik sa te di konsa, lòm sa gen mizik pou tout sikonstans. Gad jounen jodi a mizik la mache sou sa k ap di a. Mezanmi tout fanatik yo t ap felisite Wendyy yon sèl fason pou jan l reponn nèg yo paske li pa al nan estidyo l al ekri yon mizik, li jis chwazi yon mizik li te genyen deja epi li fè nèg yo repons. Gen moun ki panse Wendyy ta pral nan estidyo, li ta pral fè yon mizik, li pa fè sa. Se pou sa tout fanatik yo ap felisite Wendyy, sa k ap di ke l se pwofèt, sa k ap di waw misye vrèman se king nan vre, tout fanatik yo t ap felisite l yon sèl fason. Ann gade yon dènye mesaj ansanm avè m, paske nou p ap ka li tout mesaj fanatik yo te ekri a, sinon videyo a p ap janm fini. Ann gade dènye mesaj sa ansanm avè m. Misye di konsa, ou fin pale wi baz, TMJ ap toujou nan figi egare yo. Paske nèg yo te fè mizik la yon fason pou yo abese Wendyy, yo te gen pwoblèm nan avèk Wendyy, yo potko janm jwenn yon fason pou yo te diss li, yo tou pwofite moman sa pou yo bif nèg la. Kounya fanatik mwen yo, jan ke nou konnen l ye deja, pati sa se pou nou li ye. Nou pral ekri anba videyo sa, nou pral kite kòmantè nou pou nou di kisa nou panse de sa nèg yo fè a e jan Wendyy chwazi reponn nèg yo. Bay kòmantè pa w, bay opinyon pa w, di kisa w panse. San w pa bliye pataje videyo sa nan 10 gwoup, konsa tout fanatik Wendyy yo ap ka jwenn enfòmasyon sa e tout fanatik Magic Touch yo ap ka jwenn videyo sa. Si w poko abòne, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch la pou w pa rate youn nan videyo nou yo. Depi w abòne, w ap gen chans youn nan moun ki wè videyo m pral poste yo an premye sou chanèl la. Kite kòmantè, like, epi pataje videyo a. Rete sou chanèl la pou yon lòt videyo paske se la w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou atis ayisyen yo. Rete branche pou yon lòt videyo.